pa kite moun bay tèt ou valè pou ou, paske valè ou pa kwaze sa nan mache, e se moun ki konn valè ki bay moun ki gen valè, valè, hein. Donk, se kòman ou menm pou bay tèt ou valè, se edike, edike tèt ou, pèmèt tèt ou mennen w kote kò pa ka mennen w, sa fò wi. Envesti nan tèt ou pou ke tèt ou kapab mennen w kote kò pa ta ka mennen w. Sa trè fò. Donk, gen moun ki prefere envesti nan kò yo, envesti nan, men yo pa envesti nan tèt yo. Yo pa panse ke gen kote se tèt yo ki kapab pèmèt yo rive kote yo ta dwe rive. Donk, sa ekstrèmeman enpòtan. Ou menm ki se jèn, ou bezwen fè siksè, ou bezwen fè pwogrè. Ban m yon segonn ankò. Ou bezwen fè siksè, ou bezwen fè pwogrè. Ou pa gen lòt bagay pou fè, se aprann envesti nan tèt ou, epi pou ke tèt ou kapab mennen w kote ke kò w pa ka mennen w. Donk, a sèt efè, nou toujou di ou ke se pase anpil tan nan li. Li, lè w li, ou aprann anpil, ou jwenn anpil sekrè ki nan lavi. Gen de bagay ke moun pral di ou, ou p ap bezwen moun di w li. Lè sa w ap gentan konnen, ou te kiltive. Dayè, tout konesans chita nan liv. Doktè a se liv li li, li vin doktè, avoka, ensi, ensi tout lòt pwofesyon ou konnen ki te kapab egziste. Donk, se nan liv yo twouve, yo jwenn sa. E se biznis, plan pou bati biznis ou an. Ou te genyen depi tan. Anpil ou ta pa janm jwenn yon moun ki te ankouraje w, men si w ta jwenn yon moun ki ankouraje w, m ba w garanti ou t ap jwenn kote pou pase avèk pwojè sa. Donk, a sèt efè, mwen konn lè mwen monte live, mwen pa monte, m pa vin fè anpil tan, mwen jis gon ti bagay m ap di ou, ke aprann, aprann li. M gen plizyè liv, m te ka di w, m te ka ankouraje w pou li, paske liv sa.